Woy, woy, woy. Depi dat sa ou menm, m gen randevou la avè w, a ou pa janm vini. Epi w vin la, menm yon ti manje ou pa fè pote pou mwen chouchou. Men cheri m te di w m pap gentan fè manje paske m ap lave. Bonswa mesye dam. Ah cheri, antouka, si w bay nan bagay mwen an, li pap bon pou ou non. Bonswa mesye dam. Pa yon pwoblèm non. An pasan, banm ba w ti zen. Bonswa mesye dam. Jodi a la, m touye yon pasyan. Oh, kòman sa cheri? Hehe, m touye yon pasyan m di w. Kòman sa? Kòman sa touye pasyan? Pandan mwen ap vini, gade se rele anmwe, anmwe. M ale m ba l yon pitosin. Madanm ou twò soumoun, ou pa wè moun ap pale. Sa se soumoun li ye madanm. Ou pa wè nou okipe. Bon e soufri lap soufri. Eh bon wi, bon okipe madanm nan tande. Al lopital la m vini, si wap edem edem. Ou gen pou jwenn kèk moun fou wi ki sot nan lari an la vini. Ou sot pete fyèl youn kounya wap vin di e fou. Pitit, pandan m wè lap kouri. Anmwe, anmwe, anmwe. Kounya m ale m ba l yon pitosen. Gade etal li tankou vye pousi. Epi lè m ba l pitosen an, m panse l ap kalme. Epi tou kalme. Malere se pa mouri l mouri. Li tankou vye Cheri, kisa w fè midi menm? L ap soufri la. Madanm, nou okipe. N ap diskite yon bagay. Kote w soti a jan de nèg sa? Nou menm Ayisyen, nou gen yon mòd pran kabann nou, pran blòk anba l. Menm timoun katran pa ka moute l. Se nòmal pou nèg ou a. Ban mwen. Gade eta yon nèg lebo. Ou te bezwen monte l toujou, gade lè pa sou kabann li sot tonbe non, sou do kay wi li te ye, li t ap pran Madanm nan poko vin lopital. Ah, nou tèlman pa peye DH, n ap pran priz. Ah, sè sa n pa nan priz cheri. Ou pa nan priz, men w nan priz nèg men. Ah cheri, al gade mesye.